Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? PDG pa w la, Dòtò X, ki antre nan kay la pou jodi vandredi 18 oktòb 2024 la, ki pot boule kraze bank pou ou, pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi m, fanmi m, zanmi m, kòman nou ye ankò yon fwa? E mwen swete ke nou ale mye pase. E pa rapò a de jan bòlèt la t ap tire a, n ap chèche konprann li, menm si se sa pa vini nan fason nou te vle l la, paske yè nou te gen tout posiblite pou nou te fè lòbèy, pou nou te fè dega nan bòlèt la, men nèg yo separe, nèg yo p ap dòmi, nèg yo separe nou de boul yo. M di toujou di nou sa, boul mwen yo, se boul ki pwisan yo, e depi wè m vini avè yon boul, se boul ki panike nèg yo. Sa vle di, w ap wè, si nèg yo ban m ti maryaj. M gen loto 212. Loto 212 yè. Nèg yo ban m 221, 220. Pouki yo pa t ban m 221? Ou wè nèg yo ay bay 621 apre. M di moun yo sa. M di moun yo se e 21 pou yo ta ban m. Bon. Malgre mwen rate yon maryaj, mwen rate maryaj 13-10 ke m te gen nan men m, trè trè klasik. M te gen maryaj sa a kè nan men m, m te bay li depi le 16. M te bay li le 16, li soti le 17. Mwen maryaj yo ap echape, m pral fè yon fason la pou m wè si m ka sène maryaj yo pou m fè moun yo konn VIP yo fè yon bèl kòb, men malgre sa, m te kraze yo nan 56 ak tout 21. Pami boul, te gen boul nou te chwazi yo. E m te kraze yo nan de boul ki te pi pwisan yo, 21 te ladan l. M te di pou kraze, malgre yo 12 21 bay tout kote, men nou pa santi yo sou lòt kote soti yo. Ay pou moun ki jwe lòt bòlèt, nou pa menm site non yo. Enben pou maten an la, zanmi m, nou pral foure men nou nan panye ankò. An nou mete sajès nou pou nou wè si nou ka, kijan nou ka gen. Premye boul nou gen maten an la ki pa lòt ke 58, 58 85. Pa bliye yè nou te genyen l. E yè lè m ap gade tiraj la, m panse se 56 pa 58 nèg yo ban m. M konprann non. Se lè m gade m wè se 56 de kabès. Enben, gen 58 la, nou pa ka kite l non. Nou pa ka kite l. Epi kòm dezyèm grenn boul nou genyen ki se 17 71, pa etone w zanmi m, 17 71 se dat 10 jou li ye. Lè yo di w yon boul dat 10 jou, sa vle di yon boul ki fèt, se yon boul ki fèt avèk dat la. Sa vle di se nan dat sa menm w ap jwenn tchèk ki ba w boul sa. Paske gen plizyè tchèk ou kapab fè ak dat 10 jou. Enben, li ban m 71, 17. Epi pou twazyèm grenn boul, m genyen ki se 51 15, 15 51. Pa neglije pran boul sa mete nan fich ou. Zanmi m ou menm ki jwe bòlèt, m toujou di w sa. Si se maryaj ou fè, pran boul ou, fè maryaj. Fè loto 4, fè otomatik. Si se grenn boul ou jwe, jwe ti grenn boul ou, chak apre tiraj, ou pou konn kiyès w ap peze pi fò. Lè sa w ap kapab fè plis kòb. M toujou ban nou teknik. Bòlèt pa gen sakaje kò ladan l. Se pran san w pou w jwe. Konprann non? Enben, fanmi m, pou m rive la ansanm avè w, pou se mwen ki pral di w like, abòne, pataje. Mezanmi. Ah! E pa mwen w ta fè sa, fanmi. Ou wè m ap travay, mezanmi. Ou wè m ap travay, yon grenn like, yon, sa vle di kòmante oubyen pataje bay yon moun. M pa wè sa. Se, antouka, se desizyon w. Enben, pou katriyèm grenn boul la ke nou genyen la, e m pa kwè ki p ap soti, paske m pa kwè k ap rate jodi a pou l pa soti. Paske yè m te ban nou kraze l, ki se 74 47. Imajine w, gade sa nèg yo fè, nèg yo bay loupin li ki se 0 1 10, ki pa fè gwo lo, apre nèg yo vin bay imaj li ki se 29. Si bòl k ap tire sou analiz zanmi m, sa boul sa pa sipoze dòmi deyò non. Mezanmi. Epi pou fini nou gen 11 kòm boul pè.